Pafwa ou konn wè yon moun k ap viv byen, li gen yon bon salè, yon machin, kay, eksetera. Epi ou menm ou kòmanse mande tèt ou, poukisa se li? Poukisa se pa mwen? Men anpil fwa sa nou bliye se ke moun sa a te kòmanse travay avan nou. Li te soufri, li te goumen, li te fè anpil sakrifis. E sitou, li te pase moman difisil avan li rive nan nivo sa. Men nou menm, lè nou wè siksè yon moun, nou souvan wè sèlman rezilta yo. Nou pa wè tout sa li te pase pou li rive la. E se youn nan rezon ki fè anpil nan nou vle rive byen two vit, nou vle rezilta, men nou pa vle pase pa vrè chemen an. Nou vle kay la, machin nan, biznis lan, men nou pa toujou pare pou ane travay yo, echèk ak sakrifis ki vini avan yo. Pafwa, olye nou aprann nan men moun ki devan nou, nou prefere fè jalouzi. Si l te kòmanse avan w, kite l fè wout li. E menm si w te kòmanse avan l, kite l jwi siksè pa l. Kite l pwofite sa li rive jwenn nan lavi a. Paske ou pa konnen sa li te oblije pase pou li rive la. Pa kite siksè yon lòt fè w bliye objektif pa w. Pa jalouze reyisit moun. Aprann nan men yo. Travay sou tèt ou. Pran tan w epi kontinye avanse. Paske finalman, chemen nou pa menm e se pa tout moun ki rive nan menm moman. A la pwochèn pou yon lòt videyo.